Men, pwoblèm nan, fò m di w sa, gen de kote ou wè se pa plas ou. Monchè, m vrèman sorry pou sa k pase a, cheri. M sorry, Lè w gade, m sorry. Lè w gade, pou jèn ti rele tankou w fèk ap parèt, epi pou al antre anba ak rena sa a. Hein? Hein? Non, cheri, non, non. Hein? On fanm ki pase lagè 14. Non, w pa konn pwoblèm mwen, cheri. Non men, Ou pa konnen, non, on moun maledve konsa. Kote w pral avè l? Pa nan nivo sa. M just te sekwe l pou l met gason sou li. Pou l met gason sou li. Oh oh. Mwen m pa antre nan bagay moun talè epi yo vin banm non, talè wa vin di bon m konn kot mariw ye, m nan pale a mariw sesi m sela ok men yon sèl bagay m pap baw manti mouche a pa anndan kay la la m pa konn si se vre paske timoun nan nan vant mwen an se sann li ye pou baw verite m pap baw manti gen defwa la m rete m grangou m anvi manje yon bon seafood si l te nan kay la la chèn mwen. Oh wi se sa m ta fè w sonje non mwen paske se li menm lè m ap pale nan kay la l anpeche m pale se li menm lè w bezwen manje seafood se rele Rico rele Rico but kounya la kot Rico nou youn pa konn kot Rico ye humm an bon men m konn kote l ye Jessica. Mwen m gen pou m a pèdi paske m gen yon pitit nan vant mwen ki pou li men ou menm ou gen a pèdi tou paske tout bil tout bagay se Rico k ap rantre lajan nan kay la. M ka konprann sa men se pa pou rezon sa m ap bliche bouda Rico hein paske Rico twò alèz kòm m ap di w sa ankò. Ou wè ou vle m di w yon bagay anpil fanm pafwa yo pa janm konprann lè yo konn gon bon mari yon nèg. E ou wè pandan wap pale, si w te yon move fanm ou ta pral kouche avèk gason, ou tap sesi, ou tap sela, ou tap sela, ou bon. Bagay. Ou wè, ma, eskize wi, pandan wap di sa, ou wè, maledve pi mal pase yon moun ki vòlè. Vòlè a ou ka korije l, maledve a ou pa ka korije l. Antouka, mwen renmen fanm mwen, m pa gen kijan m pral di w pa pale l mal paske reyaksyon li te fè a. Sa se ou menm. Sa se nan ou menm. Men mwen menm, sa l devlope m nan m gentan pè l. E mwen lè w renmen yon fanm ou sanwont wi, mwen menm m sanwont wè. Non vrèman vre w sanwont. Bon yè bon yè m te lakay li. Yè w te lakay li? Bon ou pa wè. E sanwont ou ye vre, w sanwont vre. Li gen rezon ap fè sa l ap fè a. Ou sanwont vrèman. Manman lè. E li menm tou li se yon sanwont tou si l ka asepte w vin lakay li. Lè fanm ou bon pou ou manman. E ou menm tou, e papa m pa t bon pou ou, papa m te bon pou ou. Wi, men m pa t konsa avèk papa w. Bon, m pa konn kijan w te ansanm avè l. Pou l aji sou mwen. Ou genlè fou, Jessica. Ou fou? Se konn w ap di pou. Kòmsi w ap di Rico pou l leve men sou mwen. Mwen. Mwen Melissa. Melissa pa p janm di sa paske mwen konn lwa peyi isi. Menm lè w ap chèche m, ou p ap jwenn mwen nan sans sa. Ou konprann? M ta swete w chanje atitid ou paske kisa k gen la, yon ti diskisyon n gen epi sèlman, ok, se bat ou w ap bat, kote w konn pase ou tande bagay sa, fi ap bat gason? M pa bat ou. M pa son kalòt men m pa bat ou. M te pran sentiwon m kale w. Ou santi l nòmal pou w ap di ou pa bat mwen, ou pase m yon kalòt, pa vre? On kalòt m pase w, sa te ka rive nenpòt moun. Oh. M pase w on kalòt, m te menm t ap rele w, pa janm pick up telefòn nan, w pa konnen si pa eskiz m pa pran. Ou t ap di si w te ka tèks tou, pa vre? Poukisa pou m tèks? Bon gon kòl. Pafwa ou pa tounen pou pale anpil, ou pa tounen, m pa kache di w, wè depi w ale a la, m pa janm manje. M pa kache di w, m pa janm manje, m pa bwè. Imajine w, Wi, kiyès ki pral achte depi aprè la m anvi manje yon ti seafood. Anben, poutèt sa, e sa sèlman m ta fè w sonje, Rico, kiyès mwen Melissa ki ta. Gad sa mal fèl deja epi tou poul wè ou menm ankò ki vin vini ki vin reprezante kòm manmanm manman. Yon moun ki te ka fè pi mal. M ka konprann sa, m konprann sa vrèman. Men, e gen de fason ou eseye swiv. Paske si vrèman vre sa te fè m mal, se tèlman sa te fè m mal, epi m te rele yon moun, m t ap pale avèk moun nan, m t ap di l men sa k pase, men sa k fè m mal. M pa t menm konnen si dam nan te nan machin nan, m pa t menm konnen si machin sa te gen moun. Se lè m prale epi m gade m wè te gen moun nan machin nan. M pa t janm konnen si e te sa. E m pa t janm konnen si te ka rive kote w rive a la. Men pwoblèm nan, lè pa egzanp sa yo pase, paske m kwè si l t ap swiv byen, l t ap tande, li t ap tande se yon bagay ki fè m mal, ke m regrèt, m kwè se de sa m t ap pale avèk moun nan. Men manman tande cheri, si ou fè l deja pou yon premye moun. Nou la, nou la, nou la nèt. Sof si ou fè m yon bagay ki deplase pou m pa la. Men toutan ou fè m anyen cheri, m ap toujou la pou ou. M pa fè w anyen ke m renmen w plis. Monchè, gad yon fanm k ap jije moun mesye. Fanm sa tèlman banm plezi lè li pou gad ki sòs ou banm nan kòk kreyòl monchè. James se pa mwen menm, m jis pè paske. Sitou ankò, ou konn se etidyan w ye, w ap rankontre fanm chak jou. Epi sa k te pase m avèk manman w lan, kòmsi, waw. Enben cheri, ou konprann tou cheri. DJ a se yon moun li ye cheri. Li gen tout bagay. Li gen kè, li gen kwomozom, li gen klavikil, li gen tout, tout bagay nèt. Ok? Se yon èt imen klè. Tout moun konn renmen. Ou konn renmen? Gen sa nan lavi a. Jan w pale de DJ, DJ sa, DJ pa konn renmen. Ou konn renmen, DJ gen kè cheri. Se jis kòmsi lè nou wè pakèt fanm, w ap wè kòmsi pantan sou yo, se de sa yo. M konnen se yon moun ou ye menm jan ak tout moun, men ou gen yon lòt bagay w ap fè, w ap fè ki atire moun tou. Poukisa l pa t wè l? Please manman cheri, please, rann mwen yon sèvis manman. Sot mèt yon mo la, yon bagay sa sonnen fò nan zòrèy mwen. Akrena, akrena, kote m jwenn akrena sa? Manman cheri, ou pa konn moun nan non. Ou pa konn moun nan manman. Se pa paske moun nan marye, li gentan gen vi, ou gentan panse se yon akrena non manman. Ban m di w. Pa ban m non manman. Se bagay pou pa janm fè nan vi w. Lè w jèn, w ap pran fi. Ou fèt pou pran yon fi ki respekte moun. Dayè, menm lè l t ap di w nenpòt bagay, pandan w parèt avèk manman w, li te sipoze ralanti sou enpe. Wi, sa, la, la m on ti jan, bon, e pa, ok, la m on ti jan dakò. E, ou parèt avèk manman w, fi a deklennche, fi a pa tande l pa wè, l ap pale, l ap pale, fi a, fi a. Men tankou jan m di w manman, tankou jan m di w, pou koz li fè sa tou, paske li Pa kesyon, pa kesyon. Nou pa, m p ap tounen sou sa non, m p ap tounen sou sa non. Antouka manman cheri ban m di w. Rico. Ah men m pa kache di w sa. Se levanjil ki fè tout bagay sa. Poutèt levanjil m ap pran tout sa. Se pou sa m pa t ap janm pran sa nan men w. Kòman poutèt levanjil lan? Sa vle di ou e premye fwa mari avèk mouche ap goumen? Se premye fwa madanm avèk mouche gen pwoblèm? Men sè m, fòk rekonèt tò w. Ou gen tò wi. So nòmal w ap lage men nan figi m la wi. E pa tout sa k ap di a la, ou gen tò wi. Pase jan m wè a la, mouche a vin nan kay la la tankou ta kontan wè l, epi se pale w ap pale. Non, men nou de a toujou fè kò sou mwen. Pale m ap pale anpil lan, m pa di m pa gen tò. Silvouplè, Ok, m pa di m pa gen tò. Sa m vle w fè konprann, mwen di w konsa, wi m ka gen tò m te leve men sou Rico m pa t gen dwa. Ok, m konprann sa. Men si m ap rele w, kòman w fè konnen se pa rele m t ap rele l pou m te ekskize m? Kòman w fè, pliske l pa ko konnen, kijan l fè konnen pou sa m t ap rele l? Hein? Ou wè l se yon moun tout li te bezwen rekonsilye? Si l te bezwen rekonsilye, l konnen nou gen yon diskisyon, li soti nan kay la, m ap rele l, li t ap pikòp telefòn mwen pou l di, kisa k genyen? Dèske w pa pikòp telefòn mwen, li pa pikòp telefòn pa w, sa vle di kote l te ye a l te pi byen. Bon frè, w ap tounen ankò kote w vin ou vini la w pa pral. Cheri, m pa renmen sa w fè a non. Gade jan w sot byen pase la cheri. Sa w gen w ap kriye la cheri. Come on baby. Sa k ap pran w la menm? Ou pa timoun baby. Come on. Cheri, bay kriye sa a menm. Sa w gen? Cheri, ban m di w yon bagay. Ou jis pa konprann. Ok, pale avè m cheri, pa kriye. Paske m pa renmen lè w kriye a cheri. Pale avè m. So, se mwen k konnen sa m santi a. Paske, se sèl fason mwen m ka eksprime lanmou m, jan m santi m renmen w. M jis renmen di w. Ah, cheri, on va renmen di w. Dayè m deja renmen w deja. E tout sa m t ap montre w la pa fake non cheri. Li pa fake. M renmen w tout bon an tout kè. Sitou ankò koze manman w te vini an, m fè w yon malonèt. Tout sa yo ka yon barikad plas. Cheri, stop, ok? So, ou pa menm bezwen wè w la bò manman m. So, m konn kijan m ap jere sa, ok? So, m pa vle w kriye, ou met yon bagay nan tèt ou tankou se sa k pral pase. Non, cheri. Ou menm konn sa k pral pase, ou gentan ap kriye, cheri. M renmen w. E m santi m byen ansanm avè w, cheri. M la, m la. Paske kòman fè pou Rico wè pou l leve pou l kite m yon kay pou kont mwen, se sèl zorye yo ki konn doulè m nan nwit ok, pou l leve l al kite m anndan kay la Jessica ou wè sa fè sans? Men sèm se ou ki gen tò a wi. Kijan mwen gen tò a? Bon mwen menm m pap baw manti mouche a pa nan kay la m byen sonje l anndan kay la. Oh fòk ou ta sonje Rico pou w pa ta sonje Rico. M ta pa sonje l la. Of course, of course mwen pa care kot Rico ye, m pa care. Ou byen di w si l vini l vini l pa vini sa se biznis Rico pase imajine w byen Rico gen yon fanm kankou m yon fanm total kapital ki kanpe dèyè l ou pa toujou di w sa yon gason toujou gen yon bon fanm ki kanpe dèyè l hein pase tout tout biznis ou wè Rico gen la tout biznis ou wè Rico genyen afè de tax afè de e machin auction, bagay sa, se mwen k kanpe dèyè Rico. Sèl bagay Rico konnen se al travay, leve chak maten al travay. Men plis ke w pa wè m al travay, sa pa vle di m pa nan biznis lan. Se mwen ki jere biznis yo. Ok? San mwen kot Rico t ap ye? Yes, Rico leve l al travay chak maten. Men se mwen ki jere biznis yo. Imajine w byen. Pa konn sa w ap pran. Bon, on moun maledve konsa, kote w pral avè l? Ok, bon mache, ban m di w. Pa di m ap defann li non. E ou se manman m. Ou konnen m renmen l. M p ap defann li. Li se yon fanm mwen renmen. Men manman, e m antò, m konsyan m antò. Sèl ti tò m ba li li menm, li te ka amelyore bagay yo pandan andeyò la. Men, gen moun ki te ka fè pi mal manman. Pa bliye, ou t ap di m tou, ou te gentan al reprezante pou yon moun deja. Se genlè se sa k nan tèt li. Ok? Li genlè se sa k nan tèt li e se si li te tande w t ap di sa pandan li te nan machin li, ou t apiye sou machin li t ap pale. Li ka panse se menm bagay la. Se pa pou li m ap pran non manman. Epi tou vin mete sou tout sa m fè l deja manman. M gon dam m gen ansanm avè l, li konn travay ansanm avè m. E manzè te konn ap pran pòz li bon fanm pase tout fanm sou latè men m te toujou panse se vre. Li te konn ap di oh l gen pi bon mari, m te konn panse se vre. Pandansetan fi a pa t janm te yon bon fanm. Kon l gen l ap mal viv ak nèg la anndan kay la, nèg la leve l al pou yon fanm, li fè pitit la fanm nan leve. Kisa? Ah. Kounya manzè pou l vanje mari a, kisa l ale l fè? L al pran yon lòt jenn gason. Jenn gason l al pran an, li di m li p ap bay nèg la lajan, bon tout lide m di m l al okipe nèg la. Paske kisa nèg la ye? Nèg la se yon DJ. M pa konn si w konn tande DJ Adji Mix. Yeah, misye popilè anpil, nèg sa poko chaje fanm agoch adwat. Nèg la pral pran plezi avè w granmesi. Tout gen mari. E sa k fè mwen menm m son fanm. Mwen menm, sè m, ou gen dwa pa konprann sa m ap di w la. Rico se mari w. Si l bon pou ou, rete avè l. Li pa bon pou ou tou, jete l lapousyè. Anben. Jete l. Anben Jessica, menm jan w chita la w ap pran pou Rico, w ap di Rico son bon. Kòm. Kite sa epi nou fini. Se konsa l ye. Monchè, m pa ba w manti, pandan m la tou nou fin byen pase la ke m ap bip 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 la tou monchè. Poukisa? Oh cheri, m sorry, m pa ka kache w, fò m tounen di w sa. M pa konnen si kòmsi e lè mesye p ap vin la pou l ta vin sote sou nou la, paske m ap pè. Non, m te di w sa deja, m chanje lòk la. E tou ki dwèt ou bezwen pou bay konsa? Oh, ou chanje lòk la ou di wi? Wi. Oh, bay malè. Bay malè si w chanje lòk la. Wi, m chanje lòk mwen la, m pa t ap janm pran pou m pito antre nan chanm mwen, kouche sou kabann mwen, epi se menm lòk w ap la. Vle di jan w pale lakay pou mwen wi. Kòman? Men cheri se ke nan mwen. Sa p janm tounen la ankò non. Epi w ap tounen. Bon, m p ap di jamè paske gen yon timoun nan kay la. Ok? Fò nou respekte sa. Moun nan. Bon, m pa fè yon pakèt bann enteresan, tout rele m ap rele l, li pa janm pick up telefòn kòmsi la m te kontinye ak mesye bouda Rico. Men sa fò w rele mouche a ou di mouche a tounen lakay mezanmi. Kòman pou mwen, m konn kot Rico ye, menm, gade, Jessica ret nan wòl ou tande. Ou pa tande sa frè Philippe te di la lè l te vin avè an? Alò Rico nan fouk fanm li, l ap byen rilaks li, l ap pran plezi l, kounye la mwen rele l, ou rele l li pa janm pran kòl, kounye a ou tye pou m kontinye ap rele Rico, ou t ap ri m, m pa nan bagay Rico. Melissa, ou pa wè frè Philippe sa son fanm bouda li ye? Ou pa wè frè Philippe son kout bouch, son kout dofèt li ye? Son moun k ap vin pran pawòl nan bouch pou l al rakonte bay? Ou pa wè sa? Jessica, m ap di w sa ankò, m p ap niche dèyè Rico. Ok Rico se byen l twò byen pou Rico ta jwenn yon fanm kankou m se paske Rico konnen m renmen l twòp ki fè l ap fè tout tenten l ap fè la a pa imajine w si m te nenpòt fi deyò a se nòmalman m te leve la m al chache yon gason deyò a m al fè bout anba.